Jodi a mwen pote yon videyo pou ou, kòman m pral eksplike ou kijan w kapab fè yon stickers. Gen dwa moun nan ap ekri avè w sou WhatsApp epi l voye yon stickers ba ou. Swa l voye yon foto, oubyen l voye nenpòt foto. Men, dabitid yo konn voye pwòp stickers WhatsApp ba ou. Men m pral eksplike w kòman w kapab itilize pwòp foto pa w oubyen pwòp foto lòt moun, sa k fè w plezi a, pou fè yon stickers. W ap ekri avèk zanmi w, zanmi pwofesyonèl ou oubyen zanmi pèsonèl ou, w ap ekri ansanm avè l. Men w ta renmen voye yon stickers ki pou fè l plezi. Ebyen, w ap jis pran foto a epi w transfòme l an stickers epi w voye l bay moun w ap moun nan, voye l bay moun nan. E moun k ap resevwa l la ap kontan anpil. Men pou fè yon stickers, ou pral bezwen yon aplikasyon, ou pral bezwen yon aplikasyon ki rele Personal Stickers. Personal Stickers la, se li menm ou pral sou Play Store. Answit, epi w download Personal Stickers. Nou pral pase nan ekran telefòn mwen kounya la, zanmi m yo. Pral sou Play Store. Answit, ou mete Personal Stickers. Vwala. Personal Stickers for WhatsApp. Men ni kòm m te deja enstale l deja, m ap jis ouvri l. Ouvri l, la l di w konsa, search for stickers. Enben, dans ka, si w search for stickers, li pral voye w sou stickers pa l, pwòp tèt pa l. M ap montre w, nou search la. Li voye w sou Google, li pral download stickers pwòp tèt pa l. Enben, zanmi m yo, kòm nou deja konn se entènèt, n ap fè yon ti pasyans. Eni, li voye w nan stickers pwòp a li menm. Sa se stickers pa l. Pa rapò avèk Google, li voye w nan stickers pwòp a li menm. Men si toutfwa ke ou pa ta renmen stickers sa yo, ou ta renmen mete pwòp stickers pa w, men kijan w ap fè l. W ap tounen back, epi w ale sou ti sin plis ki anba a. Ou jis peze l. La, li voye w sou stickers pa w. Li voye w sou stickers pa w. Ou si w ta renmen pran yon foto pou al anndan galri a, ou jis peze sa ki gen ti sin sa. La, li voye w anndan galri a. Li voye w anndan galri a. Now, mwen te esplike w kòman w kapab chanje aryè plan yon foto. Si w pa t wè videyo sa, ebyen gade anlè tèt videyo a pou yon ti sin i ki parèt. W ap jis klike sou li pou w kapab gad videyo sa. Ebyen, m pral eseye pran foto kote m avèk mouchwa wouj fon blan an. M pran l. Men ni, apre sa m peze V a. M peze ti sin V sa. Li di w konsa, souhaitez-vous ajouter a stickers part 4 à WhatsApp Business. Paske se WhatsApp Business mwen gen. Mwen menm m di add li. M aksepte l. La, li gentan yon stickers. M fè V. Li gentan yon stickers. Ebyen, se rezon sa, m ap di w mèsi. Ou menm ki ta gade videyo sa, mwen di w mèsi. E bon kouraj. Pase yon bòn jounen oubyen yon bòn sware. Ke Bondye beni w. Nou enpòtan. Mentnan, nou toujou enpòtan. Ou sòti kò w la, ou al sou WhatsApp. M pral montre w kote w ap jwenn stickers la ou fenk sot fè a. Ou al sou WhatsApp, ou al nan konvèzasyon, konvèzasyon moun ou ta renmen voye stickers la pou li a, ou jis peze stickers la. Answit ou desann anba, men stickers m fenk sot fè a. Men ni, m te di w m ap pran mouchwa wouj, kote m chita mouchwa wouj fon blan, ebyen se sa, se li menm mwen sot fè a. Si m ap voye l ba misye, m jis peze sa, answit m voye l ba li. Mèsi e mèsi ankò, mesye dam. Mèsi.